Hein? Se sa w toujou di m wi, lè w vini ou di m oh lè yo peye w nan lòt semèn w ap peye m. Kounye a w achte w achte. Men kaye a la wi. Kaye tout dat w achte yo la wi. Alò lè m fin vann nou kredi, nou fin manje ti fig la, nou manje zaboka, nou manje ti pen an nan men m. A kisa m ap okipe pitit mwen yo? Epi nou menm ankò nou pral di kisa m itil, kisa m fè? Hein? Ou vin achte, lòt yo vin achte yo pa peye, epi yo voye w, kisa yo di w mwen ye? Makomè, malgre se sou katye a m ansanm ak ou, ou konnen travay, ou konnen se chak samdi m touche makomè, ki fè m poko jwenn kòb la, e paske moun nan pou li te voye kòb la pou mwen an, li poko, li te gen yon pwoblèm lòt bò a, sa fè li pa voye makomè. Men se pa pwoblèm mwen frè m. M la sou katye a ak ou makomè, ou konnen chak samdi m touche makomè, epi se mwen w ap fè sa makomè. Antouka, frè m, m pa kapab jodi a. M pa kapab, kite m an repo. Makomè, lè w di w pa kapab la, sa vle di tout moun yo ki, tout moun yo, ou vin mete moun nan menm sak makomè, sa vle di. Ou vin nan menm sak la paske ou pa peye m semèn pase. Plizyè fwa m di w makomè lè m grangou, menm m di w menm. Fig mi, fig mi, ji, ji, ji. Makomè, poukisa se mwen w ap fè sa makomè? Zaboka, zaboka, zaboka. Malgre m vini, malgre m vini sanble ak yon moun ki tou grangou devan w makomè. Pen a manba, pen a manba. Zaboka fig mi, zaboka fig mi. Makomè tande m non, sou katye a m ye ansanm ak ou. M ap pale ansanm avè w, w ap imilye m paske m vin achte kredi nan men w. Frè m, pa di m ap imilye w non. M kwè m gen rezon, m gen dwa pou sa m ap fè a. Paske si m ap chita vann kredi, m vann kredi. Hein? Kiyès yo di w mwen ye menm? Makomè, m peye w makomè. Chak tan m ap peye w kòb ou makomè. Kounye a jodi a la makomè, malgre m di w. Lè pou m peye kay mwen. Malgre m di w m grangou pase tout jou makomè, se jodi a fè sel sou makomè. M la m ye sou katye ansanm avè w. Fig mi, fig mi, fig mi, fig mi. Ou konn yon bagay men, men, pou pa mouri grangou sou kont mwen men. E lè w ban m fig mi an makomè. M fini. Pou pa mouri grangou pou pa tonbe sou kont mwen. Depi maten makomè, se sèl fig la l ap konte sou kan m wi makomè. Men sa, oh, sa ap itil wi, l ap kenbe wi. E pen ak manba makomè, ou te ka ban m pen ak manba. Mezanmi, Jezi Mari Moyiz. Makomè, m ap peye w. E pa paske m pap peye w ou wè m sou katye. Ou ka Fig mi, fig mi, fig mi. Men m pa gen makomè. Chak samdi ou wè m konn peye w. Mezanmi gade yon gason pale anpil mesye. E pa sa makomè. Si w wè sa, si w wè jodi a m pa peye w makomè. E kouran yo ba w pou pale konsa? Kòm, sa vle di makomè, mwen menm jodi a, mwen menm jodi a la makomè, w ap fè stil sou li. Fig mi, fig mi, pen a manba. Frè m, eskize m, degaje w non, m gen moun k ap vin achte, ou mèt ale. Apa m ba w pou kenbe, pou kenbe pou jounen an. Silvouplè makomè, konprann mwen makomè. Menm se pou Bondye makomè, ou mèt vann mwen pen ak manba makomè. M ap ba w kòb la makomè. E Bondye k di w travay pou yo pa touche? Se pa, bon konnen se chak samdi m touche makomè. Bon, anben, kòm se fig mi, fig mi. Kòm se fig la w ka ban m makomè, jodi a, m ale. Men m ba w yon bagay pou fè wout la kanmenm, pa pou pa tonbe la. Makomè, sa se sèl ti fig la, makomè. Mèsi, m ale. Fig mi, fig mi! Gad jan w rete, ou rekonèt ou s on timoun vre. Ret nan bèso, pa vin chita plenyen sou moun. Hey! Gad jan w rete, ou rekonèt ou s on timoun vre. Ret nan bèso, pa vin chita plenyen sou moun. Avanse, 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 pa vin plenyen sou moun. Avanse, avanse. Oh, tonton. Hey, fout! Bon, se Klezyas? Kòman w ye la, tonton? Kijan w ye menm? M anfòm, tonton. Rete. Kote w pral la? Sa figi w genyen l fennen konsa? Mako, Mako menm sot mande achte yon ti pen ak manba ak fig kredi, li pa vle ban m li. Hey! Wi, m pa di m. Sa w gen avè l? M pa di m bon si moun yo nan bouk la te mechan konsa, malgre l konnen ki travay m ap fè, wi. Malgre l konnen ki travay m ap fè, li pa vle, li pa vle vann. Tande, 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 piga w di m se jwe w ap jwe. Kòmsi w di l ou grangou. M di m grangou. Ou mande l achte yon fig avèk yon pen li pa vann ou l? Malgre l wè djòl an blanch tonton, li pa vle vann mwen. Oh. Wi. A pa fig nan, ou manje fig kounye a? Ah, e sa m fè tonton, yon peyi di konsa, sa m fè. E sèl. Bon, jan m tande, jan m tande yo kouri di bri w dous, w ap manje fig toujou. Ou konnen tonton, ou konnen, ou oblije. Ou ka vin tounen siwo, wi. Sa k regle? Tankou, kite m di w, ban m met sa yo la. Ou, tande, tankou w di li, Ou di l ou grangou, pa vre? M di m grangou. Men ou pa di l se nan konstriksyon anba w ye? Li konnen, tonton, chak jou m konn vin ansanm ak rad yo, devan li vin achte nan men. Ah, tande, malgre w di l se nan konstriksyon anba w ap travay, ou di l pou l vann yon fig avèk yon pil doun non. Ah, tout sa m fè, tout sa m di, li pa janm, li pa pran koulè, m pa konnen sa k kenbe, li pa vle pran koulè. Bon, gade jan moun yo mechan nan bouk la. Ou pa moun ki dwe di. Ou pa moun ki dwe di. Si tout fwa ou grangou di moun nan konsa, kilè e pa pou nèg Miami an kay la n ap bati a? Pou nèg New York la. Oh, nèg New York la? Li fè fròd, li pa ka soti. Li pa ka voye transfè a. Li pa ka fè transfè a. Kounye a ou di l ou grangou, podyab. Men l bon fig. Sa m fè ak fig la, tonton? Sa fig la ka fè mwen? Vrèman, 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 li pa ka ba w fig la san. Li pa ka ba w fig la san pen an vre. Li ba w fig la sèlman. Sa mwen fè, makak m ye. Non, e pa menm pou makak li pran, li pran pou bèt la menm. Li pran pou bèt la. Men mon konpè, sa k regle menm? Bon, nou la. Kijan madanm ye? Madanm, pitit, ou konnen tèt chaje. Tout moun byen, tout moun byen. Yo di m madanm nan li menm li pa gen bèl lè avè w sèjousi. Yo di m nou te nan yon ti diskisyon. Bon, ou konnen, m poko touche. Monchè, fanm nan depi w wè l nan diskisyon avè w, se paske w poko gen lajan. Tann kou nèg la, nèg Nouyòk la voye kòb kay la pou touche, paske mwen menm m konn bòs Eklezyas. Lè yo di m madanm bòs Eklezyas pa gen bèl lè avèk Eklezyas, m di gon pwoblèm. Se kounye a la, se pou lajan wi. Pou lajan an. Mezanmi fanm o. Se pa fòt a bòs la. E a fòt a bòs la ki Nouyòk la. Wi, m konnen, m konnen, m konnen. Fè fredi, m konnen. Men ou menm, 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 aprè konstriksyon, kisa w fè? W pa fè anyen ankò? Bon, dèfwa m konn pran yon baskil, al chèche kèk kamyon sab. Oh, ou kondi kamyon tou? Ou kondi kamyon? Ou kondi kamyon? Men fò w chache yon lòt metye wi, paske de jou an jou, pou jan peyi ap vin ye la, ap vin degringole la, moun prèske pa bati kay ankò. Avèk pwoblèm ki gen nan peyi sa, fò w chache fè yon lòt bagay. Bon, m ap chache fè yon lòt bagay. M panse a fè yon lòt bagay wi, men m ap gade. M konprann bagay yo di, bagay yo di. Kounye a podyab ou grangou la. Ah bon, ou wè bouch an blanch tonton. Ou wè djòl an kòman li blanch. Dye Bondye. Kounye a la, men sa m ap di w nan bouk la. Lontan m sonje sou Flora kijan n te konn viv an fanmi. Kijan nou te konn viv an amoni frè mwen. Kounye a la moun nan kite w grangou poutèt yon pen. Bouk la gate, bouk la gate, bouk la gate. Yon pakèt lòt moun sot andeyò. Frè mwen m pap rete, se anba m ap desann la, nan galèt la m ap desann. Si tout fwa mwen ta kwaze avè l, m a fè yon pale avè l tande. Li t ap bon tonton. Anben oke frè mwen. Salye moun yo pou mwen wi. Salye mwen tande. Gwo jèn gason pap leve l ou pap leve l. Kote madanm nan ka ba w bagay la vre pou al manje. Kounye a w al dwe l la ou pral redwe l ankò. Tan yo dwe di. Tan yo dwe di nan bouk la. Mwen, madanm nan byen fèt. Mwen menm. Madan Iglesias, sa k pase w menm? M ap dòmi anndan ou voye rele m vin chita deyò nan fredi a. Mwen rele w paske mwen santi m pa kapab ankò, m gen yon pakèt bann bagay ki anndan kè m. So mwen rele w pou nou pale de jan vi an ye la, fò nou pale, fò nou chita pale ak poutèt de timoun yo. Oh, depi kilè timoun yo te gen pwoblèm madan Iglesias? Kòman depi kilè timoun yo te gen pwoblèm nan? Ou gen menm kèlke mwa la, ou pa bay oken kòb pou timoun yo. Se mwen ki fè tout bagay. Mwen leve, mwen fè manje, mwen mennen timoun yo lekòl, mwen peye lekòl. Men kounye a, men kay la bout la, nou pa ka peye l. Epi tann dat w ap di m konsa, bòs ou ap voye kòb pou ou, l pa janm voye. Kòman sa? Oh. Ou gen kè ou di mwa madan Iglesias? Apèn yon semèn wi bòs la pa voye, patwon pa voye kòb la pou mwen madan Iglesias. Koulye a gentan gen tout pale anpil sa yo. Kòman w ap pran yon semèn la, se 3 mwa w pral gen lè w di patwon ap voye kòb pou ou, fredi fè l pa ka sòti, epi m konnen se manti, valè moun ki nan fredi a ki fè transfè pou moun, ok kisa, ok kijan w fè lage m avèk tou 2 timoun nan men m, kisa timoun yo ap manje? Ok lè mèt kay la vini vin chèche kòb kay kisa w pral di l? Ou pral di l menm bagay ansanm avè m? E 3 mwa dèle nou yo ba nou, so ou pral di l konsa patwon ap voye kòb ba ou epi okenn kòb pa vini? Oh, lè mèt kay la vini ou mèt fè, lè mèt kay la vini ou mèt rele m m pale ansanm avè l. E paske w pa konn wont e sa k fè w di w mèt rele w pale avè l paske a chak fwa mèt kay la vin la se mwen menm ki toujou la, se mwen menm ki toujou ap pale, mwen santi m pa kapab ankò, mwen bouke nan relasyon. Non, ban m di w, wè si w, lè mèt kay la vini depi w rele m, l ap gen konprann pase w. Pase apèn yon semèn wi, Yon semèn malgre gen fredi Nouyòk, m di w patwon an pa ka voye kòb la. Eklesias ou anmède sante m twòp avèk fredi Nouyòk sa. Valè moun ki Nouyòk ki fè transfè pou fanmi yo Ayiti. Konbyen fwa m ba w manti deja madan Eklesias, lè m touche, èske se pa nan men w m tou vin ansanm ak kòb la lakay la m ba w li? 3 mwa nou genyen ou pa janm antre nan kay la avèk anyen pou timoun yo. 3 mwa wi. 3 mwa madan Eklesias? Yes, e 3 mwa dèle mèt kay la ba nou la wi. Ou pa janm antre nan kay la. Lekòl pou m peye, pou m fè tout bagay, se manman m k ap ede m, se papa m k ap ede m. M oblije di w konsa ke m p ap ka sipòte nan relasyon an ankò, paske m ap soufri twòp. Madan Eklesias, mèt a kay la ap konprann nou. E pa premye fwa m ap bay pawòl ke m pa ka peye kay la. Li konnen sitiyasyon an. M konnen sa bon. Sèl sa m ap di w, mwen di w konsa ke m p ap ka ret nan relasyon an ankò. Poukisa madan Eklesias, tout bon moman yo, nou ansanm, n ap byen viv, tout vwazinaj wè n ap byen viv, kounye a la, sèl semèn nan madan Iglesias, kòb la pa tonbe epi. Li pa yon semèn, 3 mwa, m konnen tout bon moman, men w konnen se a kòb pou n fè tout bagay, se a kòb pou timoun yo al lekòl, se a kòb pou nou achte manje mete nan kay la, se a kòb pou fè tout bagay. Men sèl sa m te di w, mwen rele manman m nan telefòn, mwen rele papa m nan telefòn, Se kay manman m mwen te ye, se kay papa m mwen te ye, mwen esplike yo sitiyasyon n ap viv, mwen di yo m pa kapab ankò menm kay nou pa ka peye, yo kite yon chanm kay pou mwen, se sa k fè m rele w pou nou pale. Sa vle di tout bon moman yo, ni manman w ni papa w pa t janm konnen. Ya Eklezyas m pa kapab ankò. Se pandan ti move moman an la ou gentan rele yo. Bon dayè Eklezyas m ale, lè w bezwen wè timoun yo wa pase pran timoun yo kay manman m nan, m ap pase pran timoun yo lakay lan. Madan Eklezyas! Madan Eklezyas! W ale kite m fwe madan Eklezyas! W ale kite m fwe! Kèt! E pa depi w nèg pa gen kòb nan peyi sa, fanm gade w kon chyen menn. Kèt mesye! Tonnè boule m sa pap pase konsa. Wouch, pou manman, kòman bagay fè mal. M pa t konn si l te fè mal konsa. Wouch. Oh oh. Oh, bonjou Viya. Sa w t ap fè la? Gate frè mwen bonjou Viya. W ap grate kisa? Prèl mwen an. W ap grate prèl ou? Wi. Ay nan jaden w ye la wi. Ou pa gen kay? Fò m mete anba kay la. Ah kòmsi se, vire, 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 lè w ap pale avè m, vire. Kòmsi se prèl ou w ap grate la w ap rele tout rele sa? Wi. Ah bon ou gen mòpyon. Hein ou gen bèt. Kounye a la, ban m poze nou kesyon. Kote lijyèn, kote lijyèn nou ye? Kounye a, si yon moun ap pase anba bouk la la, pou l, e pa yè m kanpe deyò la m tande w ap rele non. Sa, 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 sa prèl ou genyen menm? Te twòp, m t ap retire anpe. Prèl ou twòp. Prèl ou, prèl ou twòp ou t ap retire anpe nan prèl ou. Kounye a se lè w vin kanpe pou w ap grate prèl ou. Kòm m te tou anba rak la, m tou fè l. Non men, se pa kesyon de ou te tou anba rak la. Si te gen yon timoun ki t ap pase la. Mwen menm franchman m konn se yon lòt bagay w ap fè. An, ban mwen, ban, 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 a kisa w t ap grate prèl la la? Kot jilèt la? E bon kouto k nan men w la? M pa kwè se sa m panse a non, se li w t ap fè la non. Non, non, fò pale tankou gason. Mwen di w konsa m pa kwè se sa m panse a se li w t ap fè la. E li w t ap fè la? Pwèl ou t ap grate. Ok. Kòm se pwèl ou t ap grate frè mwen, m ta swete yon lòt fwa ankò ou pa vin la, pase la se yon gran chemen l ye, moun moute desann la. Kounye a si se kòmandan k t ap pase la. Si se kòmandan k t ap pase la pou l tande w ap fè tout rele sa epoutan se pwèl w ap grate. Ann desann. Pa gen pwoblèm. Yon dimanch aprè midi, pandan m chita sou Channmas, m ape swiv yon ti mèmè k ap gade m. Pem, pem, lè m wè je l fikse sou mwen, Mwen oblije mande l sa ki genyen, olye l reponn mwen, li kouri l vin chita bò kote m. Li di mwen, ti gason, mwen gen pwoblèm santimantal, èske w dakò pou m okipe w, a kondisyon pou w toujou renmen granmoun devan, m ap swiv ou toulimen. Hey! Oh! Madan Eklesyas! Kè w kontan? Mezanmi, men moun yo! Ou t ap mande pou moun, men moun! Madan Eklesyas, apa figi w toujou fre ou menm? Ebyen, ou konnen tonton nou pa ka lage kò a. Se lamou, se lamou, Eklesyas ap fè travay li. Ki Eklesyas sa a? Tann dat m pa Eklesyas ankò a. Ou pa t janm konn sa? Eyy! Madan Eklesyas! E jwe w ap jwe. E jwe w ap jwe. Jan m konnen w menm avèk Eklezyas nou se de moun k ap fè lamou tankou pipi. Sa w gen Eklezyas ou pran l nan adiltè? Non. Eklezyas pa moun konsa. Li respekte m pito m te pran l nan adiltè. Tonton, bagay yo t ap mal mache pou mwen. M pa t santi m kapab ankò. Nou kite sa. Madan Eklezyas? Bon, m pral. Nan, tande, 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 tande. Tande, Madan Eklezyas, pa, pa, pa twò rapid. Lè w ap pale avèk mwen, se granmoun mwen ye, lè w di m bagay yo, fò m pran san m pou m konprann yo. Ou di m ou kite a Eklezyas? Wi, tonton, bagay yo te Jan w t ap viv a Eklezyas? Jan manman w, papa w te renmen Eklezyas? Jan Eklezyas batay pou ou nan bouk sa, pou w gen kouraj, Madan Eklezyas, ou di m ou kite Eklezyas? Ban m di w, tonton, bagay yo te twòp pou nou. Eklezyas, nou fè, Eklezyas fè 3 mwa tonton, li pa janm peye kay kote n ap dòmi an, li pa janm vin yon goud nan kay la. Eklezyas wi! Wi, timoun yo pa ka manje, yo pa ka al lekòl. Gen pafwa se manman m a papa m m rele, mwen wont wi, m granmoun nan kay mwen pou m ap rele manman m a papa m ki pou ede m ansanm avèk timoun yo, pou m voye timoun yo lekòl, pou m ba timoun yo manje. Mèt kay la ap pede mache dèyè kòb kay la. Eklezyas pa janm la kounye a. Ou konnen mwen menm m renmen wont. Sa m fè? Mwen di n pa kapab ankò. M pran timoun. Tande, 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 tande. Madan Eklezyas, nan lavi, nan yon relasyon konn gen bon tan, konn gen move tan. M pa kwè Poutèt lajan Eklezyas pa ta genyen pou ta chwazi abandone Eklezyas. Eklezyas se nan bouk la nou tout konnen bòs Eklezyas se moun ki nan konstriksyon, bati kay pou moun. Men pa bliye madan Eklezyas, moman sa yo n ap travèse a moman yo pa bon. Bagay ki vin gen nan peyi a la, dyaspora yo prèske pa voye kòb ankò pou bòs yo bati kay. Men si moun nan gen yon de twa mwa li pa ba w kòb pou kay madan Eklezyas, ou pa ka gentan di w ap soufri pou sa. Se tout bon moman Eklezyas konn ap touye bèf, konn touye kabrit, fanmi w konn vini. Men poukisa w pa gade tan sa yo, poukisa se moman l vin pa genyen an? Mwen m panse se nan fanm ou pran Eklezyas wi. Bon tonton, ok, a kisa w vle, sa w vle m fè? Pa gen kòb pa gen anyen, sa w vle m fè? Madan Eklezyas, kite m di w. Piga w kite jèn fanm nan bouk la pran tèt ou yo fè w kite Eklezyas non. Eklezyas pa yon move gason non. Tonton ou konnen mwen menm. Eklezyas pa yon move gason non. Madan Eklezyas, m konn Eklezyas byen. Eklezyas se gason, olye w wè l al kouche sou a yon lòt fanm, li pito pran men li bat lapòt. Li fè sa plizyè fwa anba gadye a kote nou an. E pa nèg ki pral kouche ak lòt fanm non. Tonton, èske w ap tande m? Mwen konprann sa, tonton. Ou konnen mwen menm, m pa renmen tande moun. Men tonton, Eklezyas di konsa, bòs li ap voye kòb pou li. Bòs li nou, New York, o snow ap tonbe. M konn se manti, valè moun ki Ayiti, epi moun yo nan peyi nyèj ap tonbe yo voye kòb pou yo tonton. Kisa w vle pou m fè tonton? Madan Eklezyas, mwen menm sa m ta ba w kòm konsèy, kote Eklezyas? M pa konn kote l ye. M pran timoun yo, m di l konsa, men kilè m ap vin pran timoun yo, m pran timoun yo, M al kot manman m nan, e kot manman m nan m ye. Men tande, tande, ou wè, gade, gade jan, gade jan, gade jan, gade jan w deside w. Se kòmsi jan w ap pale a la se pa anyen. Ou konnen sa w fè a sèlman l ka pèdi tèt li. Paske lè w a yon moun depi lontan, ou gon nonm de tan w gen ak moun nan. Gade jan l fasil pou l sot nan bouch ou, ou pran timoun yo, se kou, li menm li pa ka di l konsa. Paske li gon reskonsabilite. Eklezyas pa yon move moun. E Eklezyas nan bouk la ap soufri. L ap soufri nan bouk la, li pa yon move moun. M di w tan pou l t al kouche a yon lòt fi sou l pito bat laponyèt. Sa vle di bagay m pa ta di w. Si tèlman l s on bon gason. Gen gason, gen medam nan zòn nan ki konn wè l, ki konn wè bòs Eklezyas, yo renmen l. Lè l gade yo wè Eklezyas pa sou yo, yo rele l masisi wi. Ou gon gason konsa nan men w madan Eklezyas. Tan pou ta chache yon jan pou ta konstwi lavi w. Kounye a poutèt 3 mwa. Men, men, pandan 3 mwa sa, kijan w manje ak timoun yo menm? Manman m! Manman m a papa m. Mwen rele, yo ban mwen kòb, m manje ansanm avèk timoun yo, epi m di mèt kay la konsa, tann mwen, m ap soti. M annik vin pran timoun yo, m ale. Bon, bagay m pa ka di w, se Sendomeng m ap lage kò m. M gentan pale a manman m, a papa m, mwen di yo m ap kite timoun yo nan men yo, m lage kò m Sendomeng. Pou m al bwase. Men sa m pral fè. Ban m rive oprè de Eklezyas, m pral fè yon ti pale a Eklezyas. M pral fè yon ti pale avè li. Avan w al Sendomeng, ban m konn santantman l anvan. Ou tande sa m di w? Ok, tonton. Se grandèt mwen ye. Se grandèt mwen ye. Sendomeng se pa pi bon l pi bon pase sa. Gwo ekip jèn fi k al Sendomeng. Alò m p ap jeneralize l non. Men lamajorite ladan yo se nan pwostitiye yo ale. Ou wè moun sa k ap pran tèt ou pou l di w desann Sendomeng nan, e paske l pa renmen w. Si l te renmen w, li t ap di w ret ak mari w menm lè lavi ap bat nou. Batay a lavi. Avan w desann Sendomeng, ou di m se kay manman w ye, pa vre? Wi, wi. Ou mèt desann kay manman w, m ap vin kote w. Enben oke, tonton. Ou tande sa m di w? Wi, tonton. Desann kay manman w, m pral pale avèk Eklezyas. Enben oke, tonton. Ou tande sa m di w? Enben oke. Ou mèt ale, wi. Oke. Ouff. Hum. Ouh Jezi. Lè yo jèn konsa, tanzantan yo fè erè. Se apre lè yo fin fè erè a, y ap reyalize ke yo fè erè. Men Eklezyas la tou li menm, m pa di w al nan kidnaping, m pa di w al nan touye moun, men 3 mwa vrèman, fò moun yo jwenn bagay yo manje. E jan m santi madan Eklezyas la, l sanble moun ki nan fè bagay an kachèt wi. Jan m pran sant madan Eklezyas, Madan Eklezyas gen dwa nan adiltè sou Eklezyas. M pral chache wè si m jwenn Eklezyas anba bouk la pou m pale a Eklezyas. Paske bagay la pa ka pase konsa. Yo vin kòmanse, lè kòmanse abitye ak lòt, yo kòmanse ap fwote bagay yo sou lòt, yo vin gen sansasyon k ap leve sou lòt, yo gen dwa pran desizyon, gen dwa pran desizyon li pa vle w. Men ou pa janm konn wè l a lòt fi. Bon. A se sa, sa trè enpòtan wi. Si l nan madivin, si l nan madivin. Li toujou di m se kouzin ey yo ye. Bon. Li konn ay nan piscine. Kisa w vle pou m fè pou w la ojis? Kisa w ta renmen m fè pou w? Paske w konnen m gen kou. Ou konnen Toutou Dezirab chaje ak kou. M gen 1 kou, m gen 2 kou, m gen 3 kou. Ki kou ta, kisa w bezwen m fè pou w la egzakteman? A men se sa fè prezans ou enpòtan la pou mwen menm tonton. Sa k pase? Ay se sèl ou ka ede m. Si m ap esplike pa ban m sa, se fèt y ap fè. Se ou k te tolere m nan tout bagay m konn ap fè. Ou mèt pale, ou pa bezwen men m la non, paske konnen bagay masisi a m kite l lontan. Ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale. Malgre m gen pwoblèm tonton pou ede m. Non, ou konnen pase lè w manyen m la, l vle di yon pakèt bagay, pase m pa la fè gason ap manyen m bay. Ou gen dwa pale men pa manyen m. Wi! Yon bagay yo grav tonton. Sa w ta bezwen m fè pou w la menm egzakte? Madanm ou kite w? Tonton. Mezanmi la fam, la fam, la fam! Man Eklezyas gen pou l ay Sendomeng. Hey! Nan bouch a kouzen m tande sa. Nan pwostitisyon li prale, nan pwostitiye. Yo pran tèt li, yo pran tèt li! Ki bò l ye, ki bò l ye? Èske li gentan, li gentan, li gentan janbe fwontyè? Tonton, li te di m lakay manman l ye, men e lakay manman l m ap veye, m pa janm wè l. Èske ki bò l fè? Pa Wanament oubyen pa Beladè? Fò n ta konn ki sou fwontyè li pase. Depi w wè yo pran l l al Sendomeng, Alò nou p ap jeneralize ka non, men 90 pousan jèn fanm w wè k al lòt bò a se lavi y al chache. Lè w tande al chache lavi, al chache lavi a nan tout sans. Sa pral depann jan la Eeyy! Se sa m pa vle a menm wi. E timoun yo kòman y fè wè yo? Sa manman ak papa a di li menm? Bon, ou konnen depi lontan yo pa t janm ban m respè, ou wè m di w la non. Lè yo wè i vini. Men sa m pral fè Ezekyèl. Men sa m pral fè. M pral tann li sou fwontyè a. M pa konn se sou Dabòn, si se sou Wanament, si se sou Beladè li ye. M pral tann li sou fwontyè a pou m pale avè l. Pase m ka pèdi w. M ka pèdi w. Ban m pran yon kou. M ka pèdi w. M ka pèdi w. Pase si m pa pale avè w frè mwen, vye frè m Eklezyas, Zanmi m Eklezyas, yon nèg ke m renmen anpil, menm jan m renmen Ezekyèl. M konn Ezekyèl anvan w gran frè w la. Men Eklezyas kite m di w, ban m esplike w. Ou mèt kwè nan mwen. M ap fè w jwenn madanm ou. M ap fè w jwenn madanm ou. Wè depi m timoun tonton. Ou se yonn nan nèg m toujou gen respè pou li. Non oh. Non m ap fè w jwenn madanm ou. Mwen Dezirab m ap fè w jwenn madanm ou. Tonton, wè m te gen, wè m te gen tout respè pou ou. M konnen w kapab tonton. Non, m ap. M konnen w gen kou nan men w. Mwen Dezirab. M ap fè w jwenn madanm ou. M ap fè w jwenn madanm ou. Ki bò achte l? Ki bò achte l anba a? Anba a m achte. Li bon wi. Pa gen pwoblèm. Tonton, ou mèt al lakay ou. M konte sou ou wi tonton. Non, ou mèt al lakay ou. M konte sou ou tonton. M di w, ou mèt al lakay ou. Bon. M ap fè w jwenn madanm ou. Kòm yo di grandèt toujou gon dènye kou nan men l. Ou mèt konte sou mwen. Kleren an fini wi. Ou mèt konte sou mwen. M konte sou ou tonton. Non, ou mèt konte sou mwen. Ou mèt al lakay ou. Ou mèt al lakay ou al kouche. M ap voye madanm ou ba w. Tonton, wè m kite anwo bouk, m vin jis anba bouk, vin kote w, vin esplike w bagay la. Nan ki zòn nou ye la? Ou mèt konte sou mwen. M ap fè w, m ap fè w rekipere madanm ou. Ou tande sa m di w? Tonton, si w gade menm kriye m vle kriye, tonton. Ou pa bezwen kriye. Pwoblèm yon gason se pou tout gason. M ap fè w rejwenn madanm ou, m ap kouri. M pral sou fwontyè yo. M ap pase si sou fwontyè Beladè a, sou fwontyè Wanament la, sou fwontyè, kòman yo rele lòt la? Lòt fwontyè a? Dayabòn. Dayabòn. M ap fè w jwenn madanm ou. Men kite m poze w yon kesyon. Ki bò n ye la? Bon, kanmenm nan galèt la, pou nou tou pre galèt la, tonton. Tou pre galèt la? Wi. Ti woz la bon, li bon. Wi. Si w wè m ka gentan rive nan galèt la, li bon. Wi, tonton. Enben bon, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, ou mèt al lakay ou. Ou mèt al lakay ou al kouche. M konte sou ou, tonton. Ou mèt ale m di w. Ok, tonton. Ou mèt al lakay ou al kouche. Tonton, m konte sou ou. M di w al lakay ou al kouche. Si w fè sa pou mwen, tonton, nan bèf yo m gen anba a, m ap ba w yon gazèl nan. Ou mèt ale m di w. Ok, tonton. Ou mèt ale. M konte sou ou, tonton. Ou pa bezwen okipe w, ou mèt ale m ap ba w madanm ou. Ok, mèsi, tonton. M ap fè w rejwenn madanm. Pantalon cheri la pran pil kritik pou mwen menm ansanm avèw ta ansanm. W ap viv pou manman w ak sosyete a. W ap viv pou tèt ou. Mwen konnen sa, men sosyete ayisyen an li pale anpil epi tou nan bouk la tou mwen nan bouk la ansanm yo konn marim, yo konn pitit mwen, yo ap ban mwen pwoblèm. M di w sa deja, ou p ap viv pou moun, e pou tèt ou w ap viv. Madan Ezekyèl. Wi. Non mèt kite men w madan Ezekyèl. Ou mèt kite men w. Se nan ligne de miel ou ye. Gen moun ki vin kote w, m p ap rete non. N ap kwaze yon lòt fwa. Ok. Bonswa tonton Dezirab. Humm. André Ezekiel, nan kisa w tonbe la a? E pa anyen tonton Dezirab, se yon zanmi li ye pou mwen. E jis pase l te pase wè m nan. Men tande, madan Eklesyas, kite m di w yon bagay. Kite m di w yon grenn bagay. Malere a pran w depi ou te, ou potko menm gen 18 an l avè w. Poukisa w ap drive l konsa nan la, poukisa w ap drive l konsa nan zòn nan? Men m pa drive l tonton Dezirab. Oh! Se yon chwa, oh! Ou pa drive l la toujou? Non. Èske m ka fè vi m pou kont mwen? Well. Ou gen sant konyen. E pa vre tonton Dezirab. Oh, bon mwen menm, mwen menm lè m t ap fè bagay ou potko, ou potko fèt m di w gen, ou gen sant konyen ou di m non. Tonton Dezirab, ou vin. Eh, desann men w, desann men w, m pa konn kote m, m pa kote, m pa konnen kot men w sòti madanm. Men m pa soti nan anyen. Non, li pa ta ka sot nan anyen, jan m te wè w kole la avèk jenòm sa. Men kijan w fè ap siveye m konsa nan bouk la, e ou k papa m? M pa. Sa w di? Kijan w fè tout kote m pase w ap siveye m, èske se ou k papa m? M kontan. Tu as gagné. Félicitations. Bravo. Bravo madan Ecclesias. Bravo madan Ezekias. Bravo madan Ecclesias. Madan Ecclesias bravo madan Ecclesias. Kounye a w si tèlman ap sezi w ap di Ezekiel. Lè yo pran nou nan bouzen konsa n ap depale. Yo pa pran m nan bouzen. Madan Ecclesias bravo madan Ecclesias. Kounye a w gen Ezekiel tou. M pa t konn si w ta frè a. Aa! M pa t konn si w ta frè a. Hein? Kijan w fè frekan konsa kòman fè pou m a frè a ou konn wè m konn ap pran frè. Oh apa map pale avèw map diw eklezyas ou menm se nan frè w Ezekyèl. Pa fè m bagay konsa ok èske e peye l peye w pou siveye m èske se peye ou pa gen fanmi ou menm èske ou pa gen fanmi ou pa gen madanm ou pa gen pitit ou pa gen anyen pou al siveye tout kote m pase nan bouk la map pale avèk on moun gad jis kibò m vin kache sou anba on pye bwa epi w ap siveye m èske yo peye w pou fè sa. Fanm kibò w ye? Fanm bouk lan. Fanm bouk la? Wi. Bouk la pa bay moun nan etò non. Ou vin nan bouk la. Men bouk la pa bay rejè tankou w non. Bon kijan granmoun sa Ou vin nan bouk la pou gate mwen, pou gate non mesye a. Yon mesye tout moun te renmen nan zòn nan. Podyab m kwaze avè l anba a, anba pyebwa a. M jwenn l ap bwè. M pale avè l, li di m tonton, M pap ka pèdi madanm mwen. Mwen renmen madanm nan anpil. Kounye a gade jan w ap drive l la. Ou pa wont la gade jan w ap drive l avèk yon timoun. M pa drive l m mennaj mwen. M drive tèt mwen. M pa drive Ezekyèl. Sa se ti bray madan Riyis la wi. Ki poko menm gen 18 an wi. Sa k pase? Kounye a w ap fè l deklarasyon lamou. Kounye a tout ou t avèk tout ou t avèk mari w la ou t avè l tou. Bon sa w jwenn nan bouzen? Ban m poze w kesyon. Bon sa w jwenn nan tripotay? Non, li ede m, li ede m. Yo peye w? Li ede m nan zòn nan. Èske yo peye w? Li ede m nan zòn nan. Èske yo peye w? Èske yo peye w? Machè, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? M pral kwaze avèk Eklezyas. Li di m ou gen pou al Sendomeng. Li di m ou gen pou al Sendomeng. E m kwè ale Sendomeng w ap fè w dibyen. Paske sa w ap chache w p ap ka jwenn tout sa w ap bezwen Ayiti. W ap jwenn plis de sa w ap chache a Sendomeng. Paske Ayiti moun yo pa fanbre jan w fanbre a. Sa vle di li pi bon jan w di a ale Sendomeng pou w ka mete bagay nan kò w. Paske si w timoun konsa. On timoun wòwòt konsa, ki poko menm kite pise nan kabann, gade jan m wè w kwaze w anba l. Men l nan senti w, men l nan kou w, e tankou m ta vle di w se on timoun w ap fè deklarasyon. Li pa menm ka gade w nan zye. M ap swiv nou. Mwen la lontan, li pa menm ka gade w nan zye, li wont. Bon tonton Dezirab. Ou wè bagay bouzen sa, ou wè bagay bouzen sa, ou gen eksperyans ladan l. Ok, bagay bouzen sa ye, nou gen eksperyans ladan l. 2026 kite tripotay, kite lang long, kite landjèz. Kite siveye afè moun. W ap di m pral Sendomeng, jan w visye, m konnen w ap rele m pou m voye kòb ba ou pou w achte, pou w achte kleren pou vale. M gen dwa grangou, m rele w, se timoun nan bouk la. Ou toujou grangou. Ou gen dwa grangou timoun nan bouk la, m bezwen yon bagay, m rele w, men sa pa gen anyen pou l wa visye. M al siveye Ezekyèl, whatever ki jan l rele a, al siveye l, al siveye l. E pa Ezekyèl, e non mari w la, nouvo mari w la, Ezekyèl. Wi, nouvo mari m nan, non, nouvo mari m nan rele Jan, si w pa t konnen. Ya ti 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 jèn gason ou te wè avèm nan nouvo marim li ye menm ou pat konnen Ak pase m a tout sanm sou mwen ou panse m ta pral ret konsa. Oh bray la m wè a Wi nouvo marim. Nouvo mariw? Wi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ale. Pa gen pwoblèm. Te mèt ale gad kijan yon granmoun tripotay mesye. Bon, Eklezyas. M pa gen madanm, m pa gen timoun. M pa gen rezon m ap viv ankò. Ay, jan fanm lan ale la, genlè se lòt medam yo ki pran tètè, ay di m pa nan fanm ankò. Se yon sèl bagay m merite la e lanmò. M pa oblije rantre anba bagay la la, ay pandye tèt anm. Eklezyas! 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 E tonton! Kote w? A! Oh! Tonton m ale pandye tèt anm, m pa kapab ankò. A! A bay nan. Oh, Eklezyas. A, tonton. Nou sove, nou sove. A. Ou konnen depi w ban m sa kòd sa fè nan men w la? Tonton, tonton, ou konnen bagay yo deja, tonton. Madanm an m ale ak tout timoun yo, yon sèl bagay ki, yon sèl vi ki gen la, tonton, m santi m nòmal, se pandye tèt anm. Ay! Eklezyas! Se yon lachte, wi. A, tonton, sa pa lachte, tonton. Oh, Eklezyas, tu m'as déçu. A, tonton. Oh, tu m'as découragé, Eklezyas. Eklezyas! Pann tèt Eklezyas pou yon fanm. Moun yo k pi chè pou ou a, tonton, y ale kite w. Ki mele w? Madanm an. Ki mele w, Eklezyas? Kòman y fè viv, tonton? Ou wè madan, ou wè madan Eklezyas? M kenbe madan Eklezyas, wi. Ti Djed la, ti Djed la k ap kouche l, wi. A m kwaze ti Djed la avè l anba mapou, bouch nan bouch. L ap pran lang ti Djed la, li pa t wè si m ap vini. Li pa t wè si m ap vini, ou konnen. Mwen dezire. E pa ti Djed ki te di. Ti Djed la, ti Djed la, sa k te nan kidnapè a. Sa k te nan kidnapè anba a, li te nan, li te, li te Kwadèboukè. Li kite Kwadèboukè, li desann nan Vilaj de Dye. Ti Djed sa, m jwenn l ap pran lang avèk madanm ou. M tande madanm ou ap di, o cheri, m gen lontan m pa jwenn aktivite sa yo, mete nan men m, mete nan men m. M di, o! Chita, chita. Non, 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 chita. Chita! Eklezyas, mete gason sou ou. Mete gason sou ou. M gen plan. M gen plan, m gen plan, m gen plan! Men, Ti Djed la pot manchèt. M ap gade towo a, m ap gade zouti towo a pandje konsa. Epi madan Eklezyas ap pase men l! Ayy! Monchè, m fache! M fache! E mwen m se la m pral wè èske w renmen madanm, èske w ap kite Djed sa viv? Non tonton. Lanmò, lanmò! Tonton, tonton, boule m tonton, moutre m kote Djed la ye tonton. M pral moutre w. Ou konn kote m wè, e gade m wè men, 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 men Djed la nan tete l, l ap woule tete l. Ou konn sa l di? M ap tande yo wi, yo pa konn si m ap tande yo. Li di se deprè nenpòt 8 mwa li pa jwenn yon plezi konsa. Epi m ap gade, gade, m ap gade bouda madan, ou konnen l gen bouda. M ap gade bouda madan Eklezyas. Se kòmsi chak, chak fwa djed la manyen l, bouda ap sòti. Ayy! Monchè m vekse, men. Tonton, lè w ap di sa. Mwen jwenn yo, m jwenn yo. Lè w ap di sa w ap fè kè m blese, tonton. Kè w pa bezwen blese. A tonton, m mouri, gen se bagay. Èske w pa t voye m ranpli yon misyon pou ou? Èske w pa t voye m ranpli yon misyon? Men gen se de bagay lè w di yo, tonton, w ap fè kè m blese, tonton. Ooh, m tande madanm nan di cheri souse, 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 souse. Men mwen menm tout kanpe m kanpe a yo pa wè m. Ou konnen m se nèg ki gen ladwati, m gen ladrès. Ou konn se ansyen militè nan lame m ye. M se ansyen militè. M tande madanm nan ap di peze m, peze m. Epi mwen menm, mwen menm m panse se de timoun. Se lè m gade m wè se madanm ou wi. Kanpe, kanpe, kanpe. Met gason, men. Men sa n pral fè. Kenbe sa nan men w. Men sa, kenbe sa. M a pral moutre w li. Premye parèt ou pral fout li sa nan tèt. Men ban m ba w kòd sa. W ap mare l. Pa gen moun k ap gade tonton si m tire. Ki mele w? Ki mele w? Se madanm ou. Se nan divizyon l mete w wi. Se nan divizyon l mete w. Men tonton, w ap pale ansanm ak lòt travayè w yo, ou ka fè m pran prizon. Prizon, prizon pran l pou madanm ou ak pitit ou. Pa gen moun ki ka fè w pran prizon ankò, madanm ou ak pitit ou. Oh, kèt. Pase, tande, m sispèk, m sispèk, pase m jwenn kapòt nan men yo. Tonton m pa ka. Tande, kanpe, kanpe, non, non, kanpe, kanpe. Reziye w, m jwenn kapòt. Epi ou konn ki kapòt m jwenn nan men misye? Ou konn sèvi avèk laj, ekstrè laj. Li fini, li fini ak devan madanm nan. Antoulèka pa gen pwoblèm, men kenbe sa, kenbe sa. Men kenbe kòd la. M ap fè w sin kote l ye. Fout li sa nan tèt, li mouri, mouri. Kenbe m di w! S on jou w fè krim. Lòt eleman ki konn touye moun nan, li di w s on jou l te touye yon moun. S on jou w pral touye yon moun. Bon, ale. Tande, lè w rive, tande, li pral panse se mwen k vin avè l. Li pral salye m. Fout li sa nan tèt, la. Pan! Kanpe, kanpe, met gason, ann ale. Ann ale, ann ale. Mete, ann ale, ann ale. Ann ale. Depi w rive pa nan pale, aji. Ann ale. Mete gason. Madanm ou nan bouzen lontan. M ap pale, chèf, pa touye m. Kòman pa touye w la? Pa touye m. Yo di m koupe deja. Ou pran madanm an nan menm, ou fè m ap soufri, m gen de timoun ansanm avè l, pou jan m ap travay di, epi ou pran madanm an, m tande ou koupe fanm an. Pa touye m non frè m. M ap fè w respekte madanm mari a moun. M ap fè w respekte madanm mari a moun. Pou jan m soufri pou madanm an. Ban m chans mwen frè m. Non monchè. Pa gen chans papa. Pa touye m frè m. Manman de pitan m wi papa. Pa touye m frè m. Se bon fanm m te pran nan kafe non men. Frè m, m ap pale. Non papa, pa fè sa. Pa touye m, m ap pale frè m. Ah non papa, kòman pa fè sa. Gade, monkonpè, monkonpè, men sa, fout li nan tèt. Gade, m ale tande, m ale, m ale, m anba, m anba, m anba, m anba, m anba. Touye, touye kaka. M ap touye, m ap touye tonton. M ap touye. Ban m chans mwen non frè m, pa touye m non. Pa touye m frè m. Ooh Ketly, m pa t ka tann pou moman sa rive. Ou wè moman sa n ap pase la, se kòmkwadire m ta vle di w, Se yon rèv ki vin yon reyalite. Èske w pran nouvèl endividi a? M pran nouvèl li wi. M tande l te tiye li te tiye ti eleman an. An, li touye Djedla? Wi, li tiye l wi. Gade jan moun nan kriminèl. Malgre m jwenn nan yon kòd, li pral pann tèt li. M pale avè l. Mwen di l non! Mwen di l non pa, li touye l? M tande yo ba l 20 tan prizon. Bon, pandan l nan prizon an. E pou yo te fout kondane l nèt, se mechan. Pandan l nan prizon an, l ap ekri m voye mande m kòb. Pandan l nan prizon an? Wi. Manti w ap bay Ketly. Li ekri w? Li ekri m tonton, li voye ap mande m kòb pandan l nan prizon. Antoulèka Ketly, jodi a se madan Dezirab ou ye. Ou wè nèg sa k te nan lavou la, ou wè se yon kriminèl li ye. Gade jan l al touye yon moun. Se di Bondye mèsi l pa touye w. E ou wè timoun yo n ap grandi la, se pou n batay ak timoun yo pou yo pa sot kriminèl. Dayè se mwen k papa yo, se mwen k pral asime reskonsablite timoun yo pou yo sot on moun nan sosyete a. E pa de, depi lontan m renmen w, m pa t di w sa. Ou konnen endividi a, l ap viv la, m pa t vle di l sa. Men depi lontan m renmen w. Bon tonton te renmen m konsa w pa t janm di m sa. Anben, lè w wè l di w, li te di w konsa ou pral Sendomeng nan. Tout lò m ap ba w pou al Sendomeng, pou pa al Sendomeng nan, se jalouzi m ap fè. Se jalouzi m ap fè pou pa al Sendomeng wi. Se pa pou li vrèman non. Kote m konn moun nan? Kote m konn nèg la? Yo di m li gon grenn li k panche. Ou pa t janm di m si l gon si l gon grenn li k pa bon. Men sa w bezwen rive jiske la fè tonton? Non men moun konsa l pa t sipoze nan men w, se nan men m pou te ye. Men kòm se de timoun li gen avè w, m ap pran reskonsablite timoun yo, epi m pral retire w nan vye kay li te fè pou ou a. Ou wè kay li te fè pou ou anba a? Ou merite yon pi bèl kay. Men m byen kontan tonton. Ni mwen menm tou wi, m te gen yon zye pou ou tou. Men w konnen. Kote fig la? Ou pa met yon ti fig nan bouch mwen? Ok tonton. Ou wè, kite m di w, ou wè nan lamou, lamou se pataj, lamou se se afeksyon, se love, se eri. Ou pa gen pen, ban m ti pen non. Ok tonton. Debare figi m, debare figi m. Ey, franchman mwen menm, m ap mande yon timoun tankou w, yon ti zanj tankou w, ki sa w te fè nan men moun sal sa a? Yo di m se lè l sonje l benyen wi. E pa moun ki benyen fasil non. Se pa vre tonton, l toujou benyen, e pa vre. Bon, aswè a la nou pral pase yon bèl moman ankò wi. Oh, sa se vre. Ayayay, m pa ka tann. W ap pase bon sou tete mwen. Bon di nou pral pase bon moman tonton, fò m pase bon sou Gade, w ap estad mwen twò bonè. Ban m yon ti pen, ban m yon ti pen ankò, ban m yon ti. Pran ti mòso tou, met ti bagay nan bouch pa w. Met yon ti fig nan bouch. Pa pran anpil non. Se sa m ap pale endividi a, m di l lamou, lamou se yon bagay espesyal. Ou wè pou Sen Valanten k pral rive la, m ap fè w kado plizyè kado, tande. Bon, m pa ka tann. M ap ba w kado pou mwen, m ap ba w kado pou absans endividi a. Ok. Se ki fè w ap gen de kado pou Sen Valanten, tande. Yep, m pa ka tann. Ooh. Men sa n pral fè aswè a la? Non, aswè a m pral pase w a lenfinitif. Yèreswa m ba w bèl sèvis wi. Yèreswa w kontan. Oh, si m kontan. M gen lontan m pa pase moman sa yo. M konnen. M kontan. M gen lontan m pa pase moman sa yo. M konnen, endividi a podyab, ou konnen, estrès nan kò l. Epi, yon moun ki nan konstriksyon, sa w vle di yon moun ki nan konstriksyon? Ebyen, tonton, ou konnen lavi a. Vye men moun sa yo di nan leve sab, siman. Ou pa ka nan vye moun endividi sa, se dezi avè w. Mezanmi, m te pote l. Oh, Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen lè m pran ti woz mwen. Se li menm ki fè w ban m sèvis sou kabann nan. Ah, mezanmi. Ah, wi. Ban m ba w ti kout nan ti woz. Pa bwè anpil non, tonton. Epi, enbesil la, li te konn bwè ti woz tou, wi. Malgre li te konn bwè ti woz, li pa t ka fè anyen. Li fini nèt, wi. Se viv l ap viv, men li fini. Bon. Ketli, ou konn sa nou pral fè? Wi. Nou pral desann. Ou gen kilòt sou ou? Wi, m gen kilòt sou. Ou mèt retire l sou wout la. Sou wout la, ou mèt retire kilòt la sou ou, nou pral fè lye plen, tande? Men yèreswa ou fè twòp rèl. Moun nan zòn nan, vwazinaj, vwazen, yo gen dwa panse se kou m ap ba w. Met yon ti fig nan bouch mwen, met yon ti fig nan bouch mwen ankò. Ay! Ban m lamen, ban m lamen pou m leve. Vin, pase bò isi, pase bò isi. Ok, tonton. Oh, Jezi! Gade yon timoun konsa ki nan men yon endividi, epi endividi a pa konn kijan pou l pran swen timoun nan. Vin non, tonton. Ey! Leve, tonton, leve papa, leve papa. Pa fin bon tou non, pa lage m atè. Ok, tonton. Oh! Ou wè gade m gade w sèlman kè m ap bat. E vre. Gade m gade w sèlman kè m ap bat wi. Ou bwè twòp. Non, w konnen se bwè pou m bwè pou m ka gen plis apeti. Paske w konnen w jèn. Laj mwen ak laj ou gen yon gran diferans. Si m pa fè.